let li voye l pou l. Kòman yon fanm Blondine, Blondine, Blondine. Ooh, Blondine sote. Blondine sote, li fout voye kò l ale papa. Blondine sezi. Li t ap bèl wi si m ta wè moun ki di m I love you an. Ah, kouche m kouche, it's okay. So ban m pran ti fò wè m. Li nan fè nwa, ban m limen limyè pou wè. Ban m wè jan I love you an, kot I love you an sòti pou l vin jwenn mwen la, epi. Talè, talè, talè. Ou sou mute, ou sou mute. Yes, bèl madam. Yeah, e kounya pou w di m I love you an. Reban mwen pawòl la cheri, pou m wè kot I love you an sòti. M just renmen w anpil. Mwen renmen avè w, kiyès ki renmen lòt plis? I don't know. Jan m renmen w la, jan w renmen m nan, kisa k pi plis? I don't know, men m di l. Mwen cheri, si m ta pral di w, ou wè lè w voye demann nan m ta pral di w I love you, kòm ou gentan di l. Ok. Alright. Anben ok cheri, mèsi dèske w te rele, ok? Ok baby, ok. Alright. Ok la cheri, ou enterese pa Osler? M pa konn si e nèt mwen an k ap bay pwoblèm, m wè nou pa tou nwa wi. Ou wè tou nwa? Ou pa gen entènèt. Di sèl sanble ap dòmi. Ou wè n pa tou nwa cheri? Men kaka voye. M selibatè toutan m ap chèche mennaj sou live ou a m pa janm jwenn. Oh cheri nèt ou pa bouche ou bezwen mennaj kijan ou pral fè pale avèl nan moman difisil sa ti kòl video ti bagay ti voye ti bagay bagay kouman ou pral fè avèl talè nèg la rele w lal bezwen fon ti masibò ti cheri m pa wè w non ou pa ret tou nwa. Genlè nèt mwen an kap bay pwoblèm m pa desann li non. Cheri premye bagay la rezoud pwoblèm entènèt la aprè sa wa rezoud pwoblèm relasyon paske entènèt la li k pi enpòtan san entènèt pa gen mennaj talè nèg la rele w lè w wè l tou nwa nan ekran menm jan w wè nou an la. M ta swete sa. Anben ok cheri, anben, anben, ap voye ale cheri.